Avan n ale, avan n ale, m ap di yon bagay, m ap di yon bagay mwen menm. M pa gen anyen aprè jodi a m pral di de GC ankò. M pa gen anyen m pral di de misye, paske misye pwouve l deja. E nan pwen m renmen misye a tou, si jodi a la oubyen whatever nenpòt lè li a, misye ta voye yon bagay oubyen li pa ta bon, m ap kanpe nan figi GC m ap di l sa, e m ap di l nan mikwo a tou, paske m pa janm pè moun mwen menm. Gon moun ki di m sa la, ok, e Wach, Wach, ok. Wach Benjamin, n ap envite Kelly Rap Aleluya, n ap envite L1, Fantastic epi GC Fent. Yeah. E ou ka envite e patnè plen bit byen tou. Gucci, Gucci, yeah, n ap gen Gucci, n ap gen Gucci. E m ta renmen gen ti piti a tou, man. Non, m pa ka fè tout yon sèl jou a. Se yon emisyon espesyal n ap fè pou sa menm. E Mèt Flo. Non, nou vle eseye l, nou vle eseye yon emisyon. Nou vle eseye yon emisyon avèk 4 freestalè an menm tan, ki p ap gen okenn lòt envite, p ap gen okenn rapè m ap resevwa, p ap gen anyen ke 4 freestalè sa yo pou yon bèl emisyon. N ap start li pou nou kòman li ye, m p ap ka gen tout moun yon sèl kou. Men Gucci, m p ap bliye Gucci. Gucci, yeah, yeah. Gucci, m p ap bliye. Antouka, bye bye tout moun. Randevou a se pou demen. Big up GC Fent, zanmi. Se te avèk nou King GC. Yeah. Randevou a se pou demen si Dye ve. WhatsApp Sky, bye bye tout moun. Mwen m deside pa pale de GC ankò. Moun pa vin pale de GC avè m. Yo te Tripotay, François Peterson Junior, Rasta Fòkè, Simon. True Boy, True Boy panse gran bon bagay, Maestro Lakay. Bye bye tout moun, randevou a pou demen. Gang. Mix nèg yo frèt kou kle envante lave lè a. Ok. La, ti pale te gen, paske lè Fat te deside kanpe, GC te yon ti jan santi l fèb, daprè sa moun yo di, èske GC toujou gen menm vibe li te gen lè l t avèk Fat Mesaj la? Yeah, GC toujou a menm vibe la. Menm jan kòmsi tout fanatik te choke a, mwen m te choke tou paske frè a pa t anonse m ke l pral fè yon bagay konsa. Se aprè n fin fè yon bèl trip nan Sky, epi lè m pantan nan kabann mwen, dòk nevè, dizè m ouvè nèt mwen epi m wè tout bagay yo, skandal, bagay sou tout rezo, epi bon sa te yon jan afekte men vibe la toujou la, GC Fent toujou ap fente Ok, nèg. Kòm moun ki pwòch Fat Mesaj, misye gen pou l tounen, misye p ap tounen ankò? Fat, non, Fat te gentan di sa tou, Fat gen pou l tounen men l ap met estrikti nan kèk bagay avan ke l tounen, men Fat ap tounen, bagay sa. GC Fent marye, li gen pitit? Non, gras a Dye e malerezman tou an menm tan. Ok. GC, kesyon plen de bit la ou menm kòman w wè sa? Lò di ou ka pi eksplisit a kesyon an. Non, ok. Gen yon pakèt nèg ki wè l mal, gen nèg ki di ke yo pa renmen jan l ye a, lè nèg ap plen de bit. Èske ou menm, daprè ou menm, se yon fason pou, ann di pou di kèt, yo, m ka jije misye pi byen. Gen frap, misye bon, misye ka kenbe. Alò, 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 n ap viv nan yon peyi kòmsi kote demokrasi a li akseptab, moun nan gen dwa panse sa l vle, di sa l vle. Alò, m panse se yon mizanivo ke l ye. Konsa w evalye MC a vrèman. Paske gen sa yo rele, nèg yo t ap fè kòmsi tonalite 4 ba pa di anyen serye a. Bay yon frap sèlman, pase fawouch. E la m panse ou jwenn vibe nèg la, ou jwenn vibe rapè a, freestyler oubyen MC a, whatever, konsa. M panse l mye pou evalye, pou teste pwa nèg la. Ok. GC, èske w prè pou plen de bit yo, aprè sa w fè sa fò? Ah, monchè, man. Ok, men, bon, yon kesyon m te poze, e menm kesyon m poze tout moun ki vin la. Èske w gade tout emisyon moun ki vin plen bit yo? E m pa gade tout. M pa gade tout. M gade enpe ladan yo. Men ki, nan tout moun ou wè, nan sa w wè yo, kiyès ki satisfè w nan moun sa yo? Kiyès ki satisfè m? Gon pakèt ti jèn wi menn ki byen pase ase, m panse. Tankou kiyès? E talè, gen Good G, gen Good G, e gen Fantastic ki te fè yon bèl travay tou menn. M kwè Mado Dieu, L1 ankò menn, L1 ki son ti, oh, L1 son ti jèn menn, misye move. Misye move, yeah. Misye gon talan menn, yo. Team Sage ap panse a misye? Team Sage, Team Sage toujou panse a tout freestyler menn. E pa sèl L1 sèlman menn. Menm Team Kolabo k panse m se l mil dèfwa. Ki pase avèk Team Kolabo. Yeah, nou menm yo, yo, nou gen dwa fè yon challenge, men challenge lan rete mizikalman menn. Nou pa gen hèn pou nèg, nou gen lanmou chak jèn k ap fè efò menn. E youn nan bagay m ap pwofite di tout moun yo menn, JCP pa vin montre l pi fò menn. JCP just parèt, li enpoze l pou l monte yon nivo kote pou n vwè nan yon lòt imaj freestyle ke lòt freestylè yo. Envolontèman yo gen dwa pa t vle dakò l, men yo kòmanse aksepte l, y ap fè l la. But JCP pa vin montre l pi fò, e pa sa l ye. JCP gentan JC deja, wi OG. JC fenk ka fete nèg konbyen jiga? Ah non tera mwen, bon ban mwen, ou pa ka retire l non. Yeah, nigga. Lil G. Magic. Lil G. JC fin pral fete nèg again. Bon, li refè l ankò, e li refè l ankò. Wi, Lil G, lè rap malad, se nou ki refè l ankò. M dènye jigo mete rara squad pa retire l. Lè rap la te nan tou freestyle la, se mwen k retire l. M detire l, mezipye l, rapè a sòt l oblije rezinye l. Gad jan m kenbe beat la an dancehall kounya m mezire l, m sakrifye l, sa ki pre l, sa ki elwanye. Best freestyler nan street toupatou sou rezo yo tout moun ap temwanye. Men sa ki best la, retire mès la, tande jès la. Lè m pale w pa ka di no fò w ka di yes la. 6 a 9 pa. pap ka goumen, pa gen nèg ki nan gou mwen. Willow G dènye jiga m koulè mwen m rete nan tou mwen lè m sòti m manje nou, tankou de je m de je nou. Willow G dènye jiga devan m se mete ajenou, nou pat ka kwè l, nou pat ka fè l, wè nou pat ka bèl, yo te ba nou plen de bit, nou te sezi, nou pat ka fè l, epi on lòt strateji, e do m laji, Willow G m se en bit rap kreyòl fè emoraji, chak bit yo ban m pa sifi, pou m fè rit so m pa soufri, Willow G dènye jiga jamè m pa nan vin pas pou ki, Malice ke m te ye m pap tounen pou m pran nan plas Bouki, e mwen k di l ankò, avè yo m pap di l ankò, lè bouch ou twò long sou GC fèt fò w pa redi l ankò, men diferans lan, men referans lan, e pa menm bagay, e pa menm bad boy fè freestyle ak de men, e pa menm babay, pa konfonn babay ap vini m pale w, yo pa gen menm fas, Willow G dènye jiga ak lòt yo m pa nan menm klas, men pwazon an nan vè a fè atansyon pou pa bwè l, retire linèt la nan je w la atansyon pou ka wè l byen, tande mwen, tranble mwen, tout moun anvi goute mwen, lè yo di m pral plen de mit san redi yo pa doute men, rasta fòkè fè chwa pa l la wè rezon an, sèl freestalè k pa freestalè menm jan lòt la k sezon an, e Willow G m twò fò, franchman m vin parèt naz, bagay kraze bit sa mesye franchman m vin parèt raz, lè w pale chet sou mwen bouch ou gon jan l vin parèt raz, le génie n'a qu'un sèk men zòrèy ou menn tande yon fraz, sa k pase la bit la koupe, chè. Rasta kraze de, oh, rasta kraze de. M pa manyen speaker a non, jis kote m ye la. Kitty Willow G down. Pale nan mikwo a non Rasta. Mesye.